Boul sen pou 24 janvye 2026, kòman nou ye tout fanatik boul sen yo, chak grenn zanmi ki pral gen chans tonbe sou videyo sa zanmi m rete gade videyo a de kòmansman jiska lafen. Ou menm ki poko abòne, ki poko like, zanmi m fè sa, si ou gentan fè l tou, n ap di w mèsi zanmi m paske ou abòne, ou like, ou toujou rete konekte ansanm avèk nou. Ebyen zanmi m pou 24 janvye 2026, pa bliye zanmi m 26, ok, 26 janvye zanmi m, m ap prepare yon grenn boul la pou nou zanmi m, pou moun VIP espesyalman, ok. E m ka toujou ba nou l pandan m ap fè videyo boul sen an tou zanmi m. 24 janvye zanmi m se fèt Sen Franswa de Sal zanmi m, ebyen se boul sa yo m pote pou nou. Ok, e 67 se dezyèm grenn boul la m genyen zanmi m, e pou nou jwe pou fèt sen sa zanmi m. Pa bliye zanmi m, pasyon m se toujou asime reskonsablite m pou m fè rechèch pou m pote videyo boul sen pou nou, paske m konnen sa ka rive nou pa bon chak jou, men jou n ap bon an zanmi m, n ap fè koze. E anpil fanatik tou, fidèl toujou rete ansanm avèk nou la zanmi m, pou toujou rete tann videyo nou yo. Ok, si ou vle fè pati de youn nan fanatik sa yo, se abòne epi jèm, pataje videyo a, repibliye l, mete l nan favori. 22 zanmi m se lòt boul n ap genyen ankò fanatik mwen yo pou fèt sen sa a zanmi m k ap fete 24 janvye 2026 la. Pa bliye zanmi m, nan ane 2025 ki sot pase a zanmi m, ebyen fanatik boul sen m yo ki t ap swiv mwen yo zanmi m, ebyen nou fè anpil lòbèy nan sa k gen pou wè avèk boul sen, sitou nan mwa desanm 2025 lan. Ha, m p ap ba nou manti, se pa ti koze piti. E 28 82 82 28 zanmi m se lòt grenn boul ankò yon fwa fanatik mwen yo n ap genyen pou n frape pou fèt Sen Franswa de Sal la k ap fete 24 janvye a zanmi m. Lè nou fin frape boul yo zanmi m, li enpòtan zanmi m pou n al pase nan sa ki gen pou wè ansanm avèk loto 3 chif. Pa bliye zanmi m, jodi a zanmi m, nou te lage yon grenn boul nan VIP a, men nou te gen 2 grenn maryaj nou te marye ansanm avèk grenn boul la. Nou te marye 35 pa 03, nou te marye 35 pa 12, ok. Ou menm ki te nan VIP, gen chans pou genyen nan 03 paske nou te mete l nan maryaj pou ou. E nou pa konn bay bann boul nan VIP nou tou zanmi m, nou pa bay plis ke 3 boul, ok. Si ou pa genyen nan 03, se pa nou menm. Kanmenm nou te mete l nan maryaj la pou ou. E 03 a depi yè m ap bay li. Ok. E n ap frape fanatik mwen yo 4 28 4 82 zanmi m, e se loto 3 chif n ap genyen fanatik mwen yo pou n frape. Aprè 4 28 4 82, n ap genyen 422 zanmi m. Ok, si ou vle fè pati de VIP a tou, nimewo a se 48 95 73 07, ou kapab kontakte nou zanmi m nan nimewo sila. Zanmi m, abòne, like, pataje pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou pou pa janm rate okenn videyo boul sen n ap pote pou ou. Babay tout moun nèt an jeneral.